Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a m vin yon nouvo videyo pou nou. M vin moutre nou top 10 nan komedyen lè yo makiye avèk lè yo pa makiye. Pa ezite like videyo sa pou mwen, pataje l, abòne, ok? Epi aktive ti klòch la pou chak videyo m lage pou jwenn li. Ok, mèsi a ou menm ki pral pran tan pou gad videyo sa. Ann kòmanse avèk videyo a. Baw! Nimewo 10, ki se Pè Chabi jan n ap gade la, lè li san makiye avèk lè li makiye, jan n ap gade la, jèn gason mezanmi, ok. Nou pral atake pou nimewo 9 kounya, ok. Nimewo 9, jan n ap gade la, nou pral dekouvri avè m ki se Begòm, jan n ap gade la, men li, jèn gason, nèg yo ye, jèn gason aktè yo ye. Lè yo makiye fò ta di yo granmoun nan. Epoutan epa vre. Nimewo 8, nou pral dekouvri avè m ki se Matyas. Ok, men li. Misye fè anpil moun ri, yon gwo aktè li ye mezanmi, jan n ap gade la, ki se Matyas. Ok, nou pral, n ap vanse pou pi devan. Nimewo 7, ki se Tonton Nò. Jan n ap gade la, misye mouri. Yon gwo aktè l te ye mezanmi, li te jwe wòl li byen. Men li lè l makiye avèk lè san makiyaj. Ok. Nimewo 6, nou pral dekouvri avè m ki se Pè Toma. Jan n ap gade la, lè l makiye avèk lè san makiye. Jèn gason mezanmi, jan n ap gade la. Ann pati pou pi devan. Nimewo 5 ki se Tonton Dezirab, men li, jèn gason, pa di ti granmoun nan lè l makiye, epoutan se jèn gason Tonton Dezirab ye, ok. Baw! Ann mache pou pi devan. Nimewo 4 ki se Tonton Bicha, jan n ap gade la, se yon lòt jèn gason ankò. Tonton Bicha se jèn gason li ye. Jan n ap gade a, avèk lè l makiye, avèk san makiye. Ok, epi ann mache pou pi devan. Nimewo 3, nou pral dekouvri avè m lan ki se Papa Pyè. Ok, men li. Papa Pyè mouri deja, jan n ap gade la. Se yon gwo aktè li te ye. Te jwe fim li byen mezanmi. Trè serye, se li, Papa Pyè. Epi nou pral pati pou pi devan. Nimewo 2, nou pral dekouvri avè m lan ki se Jesifwa, ki fè anpil moun ri, yon gwo komedyen mezanmi, se Jesifwa, jan n ap gade a. Ok, pa ezite like videyo sa pou mwen, abòne. Nimewo 1, nou pral dekouvri avè m ki se Langichat, men li. Langichat ki se yon gwo aktè mezanmi, i mouri deja. Ok, mèsi a ou menm ki te pran tan pou te gad videyo sa. Pa ezite like, abòne, pataje.